Gen wòch, gen ponyèt. Pou li, men pou l ofri tout jèn nan twazyèm an konesans sa. De ce fait, nou gen yon atelye de kote l ap eseye montre nou fè sandal, kote nou byen avanse. Nou byen avanse, sèlman nou rete pati ki gen pou fè avèk po, sa di nan reyèl la, men se yon trè bon travay ke l ye, e nou panse ke sa bon pou jèn nan twazyèm nan, e ap bay twazyèm nan lòt imaj ke moun te gen de twazyèm nan kòm diskriminasyon, kòm stigmatizasyon, donk pa gen ankò. Paske la, kounye a, twazyèm nan gon lòt jenès k ap leve, k ap chanje imaj twazyèm nan. E nou di Bondye mèsi pou mèt Gardy ke mete sou wout nou, ke nou pa t ap gen kòb pou n peye mèt Gardy. Men avèk volonte pou l fè twazyèm nan chanje imaj, epi li mete l ansanm avèk dè jèn ki vle ale byen, epi nou ansanm. M se yon aprenan ki trè satisfè, li envite m vin kote ke gen lòt aprenan pou n fè konesans, paske tout atizan dwe rekonèt atizan parèy li. E se trè byen. Men èske se nan sèl atelye sa Jean Gardy travay oubyen nan plizyè atelye? Mwen menm m pa t nan atelye sa. M te nan lòt atelye. Kounye a li envite m vin la kòm yon aprenan ke li te rann kont ki te trè pouse pou m vini fè konesans avè l, paske nou gen yon travay nou pou n fè ansanm lè yo nan po, ke m pral nan po ansanm avèk yo tou, paske m te gentan yon ti jan devanse yo, paske mwen m te yon travay, m te fè youn deja a po. Kounye a la, yo menm pral fè premye a, kounye a m ap ansanm avèk yo. Kounye a nan dènye seyans travay sa a, li pèmèt mwen vini fè konesans avè yo, pou m kapab wè atizan parèy mwen, lè m wè atizan, pou m konnen se yon atizan parèy mwen ke l ye, epi se ta, se mwen ki vini, ki reprezante lòt gwoup la. Men nan po a, nou tout ap ansanm. Men èske nou te gon frè nou te bay ki pèmèt travay sa ap reyalize byen, ke w ap felisite misye tanzantan, men èske nou te gon frè nou bay? Bon, mwen, m anvi di metye pa gen pri. Tèlman metye, lè w gen yon metye nan men w, ou tèlman gen kòb ou ka fè avè l. Sa ke m bay la, se yon kontribisyon ke m wè, se pou kesyon kòl, se pou kesyon papye. Donk, nou di tèt pafwa, kiyès Gardy ye? Paske se pa kòb Gardy pran vre. Paske metye sa a, pou kòb yon moun ka fè avèk li, ke sa n ap bay la, nou wè l se yon miyèt, e dayè, pafwa nou di kèt, ou kwè y ap mande nou lòt kòb ankò, epi lè n gade n wè, jiskaske nou fini ke nou pa gen lòt kòb ankò. Paske se yon ti modit kotizasyon jis pou n fè sa ki rele pou achte materyèl pou travay la fèt. Men si w ta gen yon dènyè mesaj pou jèn k ap koute w yo, se kisa l t ap ye menm? Bon, sa m ka di tout jèn, lè w se jèn, yonn nan bagay ki pou ensite w se aprann. Paske jisteman se nan moman w ka aprann nan pou w aprann, paske gon lè w p ap ka aprann ankò. Paske se lè w vin twòp, ou vin pa gen menm abilite a. Men, antanke jèn nan twazyèm nan ki vle redore vizaj, imaj twazyèm nan, nou mande tout jèn nan twazyèm nan, ann rejwenn nou. E sesi, se de jèn an jèn n ap pale, m toujou ap mande mèt la di, kilè ap gen yon lòt seyans de fòmasyon pou m kapab ensite de jèn ki pa t ko konnen, pa t gen chans nan lè pa m nan, pou yo vin aprann tou. Donk, fòk nou aprann, se jèn nou ye, paske avni peyi a se nan men nou. Menm lè tande tout bagay, peyi pa konn fini depi gen moun ladan l. E ap toujou gen moun, ap toujou gen jèn, e jèn, nou se yon nasyon ki gen anpil, anpil jèn. Donk, ann travay, ann aprann, paske pou nou fè wè Ayiti a yon lòt fason. Gras a Dye, gras a nati la, nou gen Mèt Gardy ki gen anpil bagay. Dayè, m ap mande èske nou ka pran tout sa Mèt Gardy la. Jodi an se sandal, gen bè, gen lòt, gen lòt, gen serigrafi. Donk la nou nan sandal. Donk gen anpil bagay. Donk tout jèn peyi Dayiti, sonje ke nou pa gen peyi, nou gen sèl Ayiti. E se sèl la pou yo ka gade nou byen, paske tout lòt kote nou ale yo gade nou mal. Donk se sa e la pou yo gade nou byen. Donk nou dwe aprann pou nou voye yon lòt imaj bay nasyon sa a ke Papa Desalin te ba nou.